Plato L'interview, nou genyen Fedora Pierre-Louis ki se directrice d'engagement public de la World Vision. Avè l maten an, nou pral fè yon ti analize kòman yo fè yo menm pou entèveni e ki mwayen ke yo itilize. Mèsi paske w avèk nou sou Plato Pasifik. Mèsi dèske Plato Pasifik resevwa World Vision Haiti. Se yon plezi ke pou mwen patisipe avèk nou maten an nan emisyon sa a. Mèsi, Madam Pierre-Louis. Anfèt, jan ke mwen pratikman di l nan deja nan entwodiksyon ke m fè, ou se direktris dangajman piblik nan World Vision. Avan menm ke nou antre pi lwen nan sijè a, an nou fè yon gade kisa World Vision nan li menm li ye. Poukisa m souvan renmen poze envite m yo kesyon sa a? Se paske sètèn fwa, gen de moun enstitisyon an la, li pa konn ki travay ke l fè, li pa konn itilite l, e l pa menm konnen egzistans li. Di nou kisa World Vision nan li menm li ye. World Vision se yon òganizasyon imanitè kretyèn ki egziste nan plis ke 100 peyi atravè lemond. E travay nou akse sur byennèt timoun. Donk, World Vision Haiti, slogan li se pour les enfants. Donk, tout travay ke n ap fè, li konsantre sou byennèt timoun. E travay ke nou fè a repoze sou twa aks prensipal. Premye aks la se devlopman kominotè, epi nou gon dezyèm aks ki se pledwaye, epi twazyèm aks la se repons imanitè an ka dirjans. Depi konbyen tan World Vision prezan sou teritwa ayisyen an? Sa fè deja 40 an ke World Vision ap travay nan domèn pa li, ki se sitou devlopman kominotè isit an Ayiti. E nou ka pale de reyisit an tèm de travay, objektif ke l genyen, ke l fikse a? Youn nan premye travay ke nou reyalize, si n ap gade, pa egzanp, ant 2016 e 2018, se kesyon aksè dlo. Donk, World Vision te kapab, avèk kolaborasyon ke li genyen avèk kominote yo, konstwi apeprè 166 pwen dlo an 2 zan. Nou konnen ke aksè a dlo se yon pwoblèm ki afekte anpil kominote e se li menm ki lakòz tou anpil pwoblèm de sante, sitou ki nwi a timoun yo. Donk nou vrèman pòte a anpil aksyon nan sans sa. Ok, World Vision prezan sou teritwa depi 40 an, li gen domèn pa l ke li envesti li menm. E ou pale de nou bay priyorite avèk kominote yo. Se nan konbyen kominote konsa, ou dimwens nan konbyen depatman ke nou prezan? Esansyèlman, nou prezan nan depatman de Lwès e majoritèman a Lagonav. Nou prezan tou nan Plato Santral, nou prezan dan le Nò, nou gen travay ke n ap fè nan Nòdès e nou gen travay tou ke nou antame nan Latibonit. Ok, pwen dlo sa ou pale ke World Vision li menm li mete sou pye nan kominote yo, se dlo potab ou se kouman? Se jisteman de dlo potab, paske nou konnen ke anpil kominote, sitou sa ki pi vilnerab yo, se nan sous dlo natirèl ke y al chèche dlo pou yo apwovizyone yo. Donk, anpil fwa, sa k pase, e dlo yo, yo pa an bon eta. E donk, se ladann yo kuit manje, se ladann yo benyen, se ladann yo bwè dirèkteman. Donk, li te esansyèlman e enpòtan ke World Vision entèveni, e sitou, pa egzanp, nan kad e kominote ki kote ke kolera se son fleo. E donk, lefèt ke World Vision entèveni, li pèmèt tou ke moun yo, yo fòme an tèm de tretman dlo. Donk, kisa pou yo fè, si se dlo sous lan y ap pran, kisa pou yo fè pou yo trete dlo a. Nou fè fòmasyon tou nan kad asenisman, ki metòd asenisman, ki metòd ijyenik ki p ap pòte atent a sante yo. Epi answit, konstriksyon dlo a, byen antandi, li vin ranfòse tout efò sa yo. Prensipal misyon World Vision, se lèzanfan. Ayiti, an nou di ke timoun nou yo, yon kategori nan yo grandi trè trè vilnerab, e sa grandi trè vilnerab la, se grand majorite a. Se ki plan estratejik World Vision mete pou kapab ale vè timoun yo? E kòman? Dakò. Prensipalman, ministè World Vision an Ayiti, li baze sou twa aks prensipal. Donk, premye bagay lan, se survie, sa nou rele survie de l'enfant. Survie de l'enfant, li gen pou l wè avèk kesyon sante, nitrisyon, epi asenisman. Answit, nou genyen pati aprantisaj la. Pati aprantisaj la, li sitou baze avèk fòmasyon nan lekòl e kalite dedikasyon. Epi, twazyèm aspè, se, alò, se aprantisaj e kwasans. Twazyèm aspè, se kesyon leadership e konpetans, devlopman konpetans, kesyon ke moun nan kominote yo, timoun yo, jèn yo, yo genyen de kapasite ki pèmèt yo, yo menm aji kòm des acteurs de changement nan kominote kote y ap evolye a. Men prensipalman an Ayiti, paske n ap gade kesyon pwoteksyon timoun nan, World Vision entansyonèlman ane pase, li lanse yon kanpay ki vize pou li elimine vyolans k ap fèt sou timoun. Lè nou pale de koze vyolans lan an Ayiti, vyolans sitou sou timoun, nou wè l nan twa aks prensipal. Premye bagay lan se vyolans fizik lan, sa nou rele baton an, ki trè pwominan isit lan. Sa vle di, si m ap ba w chif, pa egzanp, m ka di w antre 80 e 95 pousan fanmi, lè yo bezwen korije timoun yo, se baton yo itilize. Dezyèm bagay lan, se vyolans seksyèl la, ke nou pa pale de li ase, li reprezante yon tabou. Nou konnen ke an Ayiti, pa egzanp, gen prè de 20 pousan jèn fi ki, alò, m di 20 pousan, men m te vle di 25 pousan jèn fi e 20 pousan jèn gason ki sibi vyolans seksyèl avan ke yo atenn laj de 18 an. Epi finalman, nou gen vyolans mantal la ki prezante l sou fòm neglijans oubyen move tretman, sitou nan kad timoun k ap viv an domestisite yo, sa ke nou rele restavèk yo. Donk, timoun sa yo sibi anpil move tretman, anpil ka de neglijans. Nou gen, sur papier, nou gen prè de 250 timoun ki restavèk sur papier, men nan 250 timoun sa yo, yo repòte prè de 200 000 ki ap sibi move tretman nan kay ki resevwa yo. Ok. Alò, kòm ou gentan rantre nan kesyon vyolans la, petèt ke nou ta pral pale de li un petit peu plus tard. Ann fè yon ti gade nan kesyon vyolans la, anvan menm ke n ale, nou konnen ke nou genyen LUMOS ki travay sou vyolans k ap fèt sou timoun yo. Ki relasyon World Vision genyen avèk LUMOS? Bon, prensipalman avèk òganizasyon sa, nou pa genyen ankenn relasyon dirèk, men endirèkteman atravè patnè, atravè lidè kominotè, nou travay sou menm pwoblematik yo. Ok, men mentnan, èske nan kad timoun ki an domestisite yo, èske sa rive ke nou travay an patenarya avèk Byennèt Sosyal, gen de rapò? Si wi, poukisa ki pa genyen de chif ki fyab de sitiyasyon timoun sa yo? Esansyèlman, travay ki genyen avèk sistèm fòmèl de pwoteksyon yo, se yon kolaborasyon an kle. Donk, lè n ap travay nan pwoteksyon timoun, pou nou menm li ekstrèmeman enpòtan ke nou kolabore avèk sistèm fòmèl ki deja sur place yo, mekanis ki deja sur place yo. IBER se yon enstitisyon k ap travay nan menm sans sa, e donk li trè enpòtan pou nou kolabore avè l, ce que nou fè. Nou kolabore tou avèk Brigad Pwoteksyon Minè, nou kolabore tou avèk des instances ki, oubyen dòt òganizasyon ki travay nan menm kad pwoteksyon timoun yo. Donk, aspè travay an kolaborasyon sa, se yon aspè ki kle nan estrateji dapwòch World Vision nan kesyon lit kont vyolans k ap fèt sou timoun. Èske sa rive souvan ke World Vision li resevwa des plaintes ou des cas de moun ki vin plenyen ke yo gen timoun ki sibi de vyolans seksyèl? Lè sa rive, se ki sipò ke World Vision li menm li bay? Byen antandi, nan kominote kote World Vision ap travay yo, gen yon sistèm ki an plas, gen yon estrikti ki an plas. Pa egzanp, n ap pale de komite de pwoteksyon timoun ki se menm manm kominote yo. Nou gen tou de travay ke nou fè avèk otorite lokal ki prezant yo, donk mè yo, kazèk, azèk, e gen yon chèn ki la, ki disponib, ki aksesib pou tout moun, lè ke gen ka sa yo pou ke yo repòte yo dirèkteman a chèn nan, e ouvèteman oubyen anonimman, epi byen antandi World Vision li rantre an sipò nan ka sa. Ok. Kòman World Vision kapab ede timoun? Kòman World Vision bay èd ke l bay la? An tèm de vyolans k ap fèt sou timoun. Alò, an nou gade l nan yon kad global. Si pa egzanp, jodi a, nou konnen Ayiti, jan ke m te di l lan, ou sot mansyone l la tou, nou vilnerab an edikasyon. Kòman World Vision li menm, li oryante èd sa l bay nan edikasyon an? Trè byen. Donk, jan m te pale talè a, m te pale de twa aks prensipal. Se te devlopman kominotè, pledwaye, epi repons imanitè. E nan twa aks sa yo, World Vision entèveni e li konsantre l sou byennèt timoun. Nan kesyon devlopman kominotè, nou travay an kolaborasyon avèk manm kominote yo, pa vre, pou ke nou ka idantifye bezwen. kominote an, e wè kijan nou kapab adrese l. Donk, travay de, alò, pwogram ke nou genyen, pwojè ke nou genyen yo repoze tou, sitou sou pwogram parenaj lan ki pèmèt nou fè travay apwòch devlopman transfòmasyonèl sa a nan kominote yo. Donk, une fois que, pa egzanp, gen yon paren ki deside akonpaye yon timoun nan yon kominote ki vilnerab, e apui sa ke paren an bay lan, li pa ale sèlman dirèkteman, eksklizivman a timoun nan, sinon ke li distribiye l pou ke nou kapab jere pwoblèm nan kominote an. Donk, pwoblèm ke nou te idantifye yo avèk kominote yo. Donk. Ok. E alò, lè w di ke, ok, nou parene timoun yo, èske se yon moun ki sòti menm nan World Vision ki pran responsabilite sa a? Non, ce sont des donateurs, et majoritairement étrangers, des moun ki chwazi, alò ki kwè nan misyon e nan vizyon World Vision nan, pou ke yo sipòte l de fason finansyè. Donk se atravè de pwopozisyon ke World Vision li menm li fè avèk moun sa a? Se sa, se sa. Ok. Men mentnan ou di ke èd sa a li distribiye nan kominote a, nan bezwen ke kominote a li menm li genyen. Si pa egzanp, ann di pa egzanp, mwen rantre Lagonav, Lagonav gen pwoblèm wout, gen pwoblèm dlo, gen pwoblèm lekòl, èd sa a ke nou jwenn nan, nou envesti l nan twa bagay sa yo, nan kantite bezwen ke zòn nan genyen, kote men nou ka rive? Byen antandi, nou baze l sitou sou ekspètiz World Vision. Ekspètiz World Vision, se nan devlopman kominotè, ki gen pou l wè sitou avèk santre, sante, nitrisyon e asenisman pou le moman. E nou trè ekspè tou nan kesyon pledwaye n ap fè pou timoun. E donk, se nan efò sa yo ke nou vrèman santre travay nou. Èske sa vle di World Vision gade plis kesyon sante timoun yo plis preokipe l? Nou se yon òganizasyon ki baze sur chif. E lè n ap gade chif yo an relasyon avèk byennèt timoun an jeneral, nou konnen ke malnitrisyon se yon pwoblèm ki afekte anpil kominote ki vilnerab, ki pòv. Donk, anpil fwa, alò, si nou vle estratejikman apiye kominote sa yo, fòk nou gade kisa ke done yo bay. Done yo bay ke nan kominote gen de timoun ki an bazaj k ap soufri malnitrisyon. Malnitrisyon. Kisa done yo bay? Done yo bay ke timoun yo, y ap soufri, y ap sibi vyolans lakay yo, nan antouraj yo, nan anviwònman yo. E donk, li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm, si n ap travay nan pwoteksyon timoun, pou nou adrese kòz sa yo. Ok. Men mentnan, la nou sot pale pou timoun yo, èske World Vision li travay de konsè avèk fwaye ki genyen Ayiti yo, pourvu ke resaman, Lumos t ap aprann nou deja gen pase yon santèn. Nou travay ansanm avè yo? W ap pale de fwaye k ap Fwaye ki resevwa timoun yo. Nou pa, endirèkteman, nou pa, esansyèlman travay ke World Vision ap fè a, se pou li asire li ke kominote an gen resous nesesè, resous apwopriye pou ke timoun nan ka byen evolye ladan l. Ou konprann? Donk, travay ke World Vision ap fè a, li vrèman santre l a nivo kominotè, men a nivo lokal, pou nou wè kijan ke nou kapab ranfòse anviwònman timoun nan, de fason aske sa ka asire sivi li, sa ka asire byennèt li. Ok. World Vision vin fè yon travay ke Leta li menm li ta sipoze fè. Jodi a, ki rapò World Vision genyen avèk Leta ayisyen de fason dirèk nan kad travay sa ke l ap fè andedan peyi a? Ok. Alò, nan kad travay ke n ap fè andedan peyi a e tou nan kad kanpay ke World Vision mennen an, kanpay k ap vize pou li elimine vyolans k ap fèt sou timoun, Leta jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan. E kolaborasyon nou avèk Leta, se yon bagay ki kle tou. Nou pa kapab fè travay n ap fè a pou kont nou, li klè. Donk, Leta li menm, nou aple l tou a laksyon. E, pa egzanp, nan kesyon vyolans k ap fèt sou timoun, nou klè ke senatè yo, depite yo, lejislatè yo, desidè yo, yo bezwen aji de fason pwoaktiv pou ke non sèlman yo ranfòse kad legal lan, men ke gen de mekanis de prevansyon e lwa ki deja vote, ki anpeche vyolans, kesyon baton an. Sa vle di nou an avans, nou an avans, nou an pwogrè sou anpil bagay. Donk, sur papier, nou gentan fè yon bèl pwogrè deja sur papier. Kounye a la, kisa ki manke, se ranfòseman aplikasyon, respè lwa sa a. Donk, la, nou nesesèman bezwen ke Leta entèveni. On lòt egzanp m ap ba ou ankò, se pa egzanp kesyon lè n ap pale de neglijans oubyen n ap pale de pwoblèm ki afekte timoun yo, nou genyen nan kominote. pa anrejistre. Donk, ki pa gen idantifikasyon. E nou trete dosye sa yo tou. Nou trete dosye, nou vle trete dosye sa yo, men nou p ap kapab fè l san Leta. Donk, nou konnen ke, pa egzanp, antre 0 a 2 zan, pa twò gen pwoblèm. Men, lè timoun nan fin depase 2 zan, se pou l al nan pwosè, gen yon pakèt mekanis ki pou swiv pou ke timoun nan ka rive gen idantite nasyonal li. Men gen yon jan nou kapab fasilite l. E sa ke petèt n ap mande, se pou nou chita, pou nou gade ki lòt jan ke nou kapab fasilite anrejistreman timoun sa yo, ki dè milye, donk, se dè milye ki konsène pa kesyon sa, ki pa genyen sètifika de nesans, e donk yo pa gen idantite nasyonal. E donk se de moun ke lè yo pral gen 18 an, yo p ap kapab aji. E politikman, yo p ap kapab aji, yo p ap kapab gen vwa. E donk li ekstrèmeman enpòtan ke nou travay avèk Leta nan sans sa. Alò, la, gon kesyon, ou sot di ke sou papye, nou gen de rezilta, sou papye, nou trè, trè lwen. Èske sa rive ke World Vision, se vre, sa gen dwa pa rantre nan kad misyon l, men fè de kanpay dedikasyon egalman pou de fanmi, aprann yo konnen, lè nou pale de vyolans, se pa sèlman lè timoun nan, kòman m ta di, se on moun deyò ki kenbe l li bat, paske gen de paran ki konn bat on timoun, li bat li pi terib ke on moun deyò. Wi, sètènman. Donk, nan apwòch estratejik World Vision genyen pou kanpay sa, kanpay ki vize pou li elimine vyolans sou timoun nan, soutyen ke n ap bay a paran yo oubyen a responsab timoun a lekòl lan, li enplike tou pati fòmasyon an. Fòmasyon sou disiplin pozitiv. Paske non sèlman li enpòtan ke nou travay sou antouraj imedya timoun nan, donk fanmi l, paran l, moun ki responsab li, pou yo konnen ki lòt altènativ ki egziste pou yo disipline yon timoun, pa egzanp. Ki jan ke timoun nan li kapab soufri de abi vèbal la, pa egzanp. Well, donk li ekstrèmeman enpòtan ke fòmasyon an fèt avèk moun ki responsab timoun yo, donk nan antouraj dirèk timoun nan, men nou fè l tou a nivo antouraj e alò anviwònman timoun nan. Donk pa sèlman travay avèk paran oubyen responsab timoun yo, men tou travay avèk lekòl, travay avèk legliz, travay avèk lè sistèm, avèk lidè kominotè yo tou. Paske chanjman mantalite ke n ap chèche a e remiz an kesyon sou kesyon baton an, pa egzanp, ke n ap chèche a, li p ap kapab fèt si enstans sa yo, yo pa mete de la men, si yo menm yo pa gen enfòmasyon pou yo genyen an. Donk, fòmasyon an, li esansyèl nan estrateji an. Ok. Alò, poukisa ki fè ke World Vision li prezan plis nan zòn fwontalyè yo? Poukisa? Bon, nou vrèman idantifye zòn ki vilnerab yo, zòn ki pi vilnerab yo nan kesyon pwoteksyon timoun oubyen nan kesyon devlopman kominotè. Donk, nou baze nou sou endikatè sa yo pou ke nou idantifye kominote ki bezwen sipò nou. Sa rive ke nou resevwa des plaintes des enfants ki viktim de traite? Sètènman, sètènman. E lè nou jwenn jan de plent sa yo, se ki entèvansyon ke nou fè? Nou rantre an kontak avèk kolaboratè nou, swa nan brigad pwoteksyon, swa nan IBERS oubyen lòt òganizasyon, pou ke nou trete dosye sa yo kòmsadwa. Ok. World Vision genyen jodi an, se vre nou gen anpil timoun, timoun yo vilnerab anpil, men nou gen yon lòt gwo pwoblèm ki se les enfants de rue. Kòman World Vision li adrese pwoblèm sa a? Li pa entèveni ladan l, li pa touche l, oudimwens èske sa pa entèpele l tou? Sa ap entèpele l kanmenm. Poukisa? Paske li trè vizib. Se yon pwoblèm ke nou pa kapab pa wè oubyen chwazi pa wè. Men an menm tan tou, World Vision gen limit li antanke òganizasyon. Li gen de bagay ke li fè deja, de bagay ke li fè byen, de bagay ke li bezwen aprann plis de li. E donk, nou sitou baze nou sou sa kote nou fò a. E kote nou fò a, se sitou nan kesyon asenisman, sante, nitrisyon timoun yo. Kote nou fò a, se sitou nan kesyon pwoteksyon timoun yo. E donk, pati sa a, nou vrèman adrese otonomizasyon ekonomik lan atravè de pwojè de devlopman kominotè ke nou genyen, fason aske paran yo, yo osi, alò, fanmi yo, yo osi otonòm ke posib. Ou wè l, donk nou gen de pwojè ke nou mete sou pye pou ranfòse kondisyon sosyo-ekonomik fanmi yo. Kesyon aske yo kapab reponn a bezwen imedya timoun yo. Alò, la, w ap pale pou sa k gen fanmi yo. Ou dakò ke genyen, jodi an nan lari an, nou genyen timoun ki nan tout tranch daj. M pa konn si w fè eksperyans lan deja. Kit li centre-ville, kit li la nan Petyonvil la, sou Delma, patou. Èske sa rive ke menm World Vision oudimwens, èske sa rive ke timoun sa yo fè dèzadrès bò kote pa nou? Èske nou konn jwenn sa? Èske sa pa konn rive lè nou wè genyen ki tèlman piti, nou konn pwopoze yo swa al avè yo, pran yo, itil yo yon lòt fason? Nou pa pwopoze yo ale avè yo. Nou, jan mwen di w lan, nou vrèman vle osi estratejik ke posib pou ke enpak ke n ap genyen nan travay ke nou konn fè a, ke li kapab garanti. Donk, nou pa pral envesti efò nou si nou konnen ke nou pral echwe dès le départ. Donk, si pa egzanp gen yon lòt òganizasyon, gen yon lòt enstitisyon ki deja gen ekspètiz nan domèn sa, nou prefere sipòte l, rantre an sipò avèk li. Ok. Ou wè l, pou ke nou kapab adrese pwoblèm sa de fason estratejik, de fason efikas. Paske nou pa vle touche tout bagay, rantre nan tout bagay, epi ke rezilta yo, yo pa kote pou yo dwe ye a. Ok. Men mentnan nan domèn espesifik ke World Vision vize yo, èske nou ka pale de reyisit nan yo? Èske nou gen de chif a lapui egalman? Nou ka pale de pwogrè. Ok. Nou ka pale de pwogrè. Byen antandi, kanpay ke World Vision lanse an, se ane pase ke li lanse l. Kanpay la, se kisa li ye? Kanpay nan, se yon kanpay ki vize pou li elimine vyolans k ap fèt sou timoun. Donk, nan kanpay sa, sa n ap chèche, se ke nou gen yon ensidans pozitiv sou lavi timoun k ap sibi twa fòm de vyolans ke m te mansyone, vyolans fizik, seksyèl e mantal. E donk, neglijans e move tretman. E donk, sa ke mwen vle di avèk sa, se ke nou gen yon pwogrè deja ki fèt de ane pase a ane sa, e kesyon sansibilizasyon moun sou kesyon vyolans k ap fèt sou timoun, swa nan lekòl, swa nan fanmi, oubyen kote timoun nan ap leve an. Pou ke moun yo konprann, pa egzanp, e ke li pa meyè metòd la, ke gen lòt metòd ki egziste, e ke men kisa li ka fè timoun nan alalong. Paske lè timoun nan l ap sibi vyolans, kèlkeswa fòm vyolans lan, li vin retire sou potansyèl li antanke moun. E nou wè talè a, nou t ap di, nou t ap diskite de sa, ke 70 a 72 pousan popilasyon ayisyèn nan, li fèt de timoun e de jèn. Donk, se kankou ewozyon ke n ap pale de li an. Donk, timoun avèk jèn, se kapital imen e kapital sosyal yon peyi. Donk, lefèt ke nou chita, nou pale avèk manm kominote yo, nou pale avèk anviwònman imedya timoun yo, ke nou bay fòmasyon sou disiplin pozitiv, deja gon ouverture d'esprit ki pèmèt ke moun yo remete an kesyon de pratik ki nwi a byennèt timoun yo. Èske, sa vle di, World Vision toujou nan kad travay li, pa egzanp, nan kominote kote ke l prezan yo, l mete a la dispozisyon timoun yo tout fòm de medsen? De medsen? Nou pa mete a dispozisyon de medsen, sinon ke nan kominote an, nou travay pou nou ranfòse sèvis de baz yo. Ok. World Vision li prezan Lagonav. Li andedan yon kominote, andedan Lagonav la, ann di ke l ta pi prezan nan Ansagalè, se sa? Èske yon timoun ki gon bezwen de sante nan Ansagalè, pa le fèt ke gon envestisman ke World Vision ap fè, sitiyasyon an pa osi difisil pou li ke yon timoun ki deyò Ansagalè? Wi, sètènman. Donk, sa ke nou menm n ap chèche nan World Vision, se ke nan kominote kote n ap travay yo, kote nou gen prezans yo, se ke timoun yo, yo an bòn sante, ke yo byen edike, ke yo pwoteje, ke yo konnen ke Bondye renmen yo, ke yo kapab aji kankou des acteurs de changement nan kominote yo. Donk, ke yo gen mwayen pou yo fè sa. Donk, esansyèlman, nan kominote kote n ap travay yo, nou vle adrese kòz sa yo. Ok. World Vision gen de pèspektiv? Pèspektiv lan se kisa? Pèspektiv lan se ke timoun yo, yo grandi san vyolans, ke nou ka asire yon byennèt pozitif pou timoun yo. Pèspektiv lan se ke tout moun mete men nan kesyon lit kont vyolans, ke nou pa di ke sa, li pa enpòtan pou moman, etsetera, paske timoun yo enpòtan, se yo menm ki pral pran desizyon pou nou dans le futur. Donk, li ekstrèmman enpòtan ke yo leve byen, ke yo leve an bòn sante, ke yo leve pwoteje. Donk, li ekstrèmman enpòtan ke enfliyansè yo, moun menm jan avè w, jounalis ki genyen yon enfliyans, kapab mete men nan kesyon lit k ap fèt sou vyolans lan. Li enpòtan pou desidè yo, li enpòtan pou pwofesè lekòl, paran lekòl, direktè lekòl, e lejislatè yo, ke tout moun mete ansanm pou nou elimine vyolans k ap fèt sou timoun. An nou fè yon ti regade, yon ti reprann ankò, fòm de èd ke World Vision bay yo, kòman li oryante yo? Nou oryante li sou ekspètiz World Vision e sou estrateji ministè nou isit an Ayiti. Estrateji an, li adrese dabò survie de l'enfant. Donk, fòk, pou nou ka pwoteje yo, fò nou asire ke yo an vi. Ok? Donk, premye bagay la, se asire sante timoun yo, ke timoun yo yo an sante, yo byen nouri, e ke yo genyen des services de base oubyen des moyens de base nan kote ke y ap evolye a, k ap pèmèt yo evolye san pwoblèm. Donk, World Vision pa konte ale nan lòt depatman ke kote l prezan yo? Si nou gen enterè pou sa, an tèm de enterè finansye, l ap ekstrèmeman enpòtan, l ap enteresan, nou disponib deja sou le teren, nou dispoze pou nou fè travay la, e nou p ap lage avèk misyon an. Donk, osito ke li posib, dè ke li posib avèk finansman, n ap avanse. Le mot de la fin. Le mot de la fin. E travay ke World Vision ap fè a, li p ap kapab fè l pou kont li. Sa ke n ap chèche an tèm de byennèt timoun yo, li p ap kapab reyalize san sipò lòt domèn, e ke se jounalis, ke se desidè, ke se lejislatè, pwofesè lekòl, eksetera. Li ekstrèmeman enpòtan ke nou mete ansanm pou nou wè kijan n ap atake kesyon vyolans sou timoun nan, kijan ke n ap pèmèt ke timoun yo, yo anrejistre, yo gen yon idantite nan peyi an. Di, pwoblèm ak de nesans lan. Ak de nesans lan, timoun yo bezwen ak de nesans. Donk, kijan nou kapab fasilite ke timoun yo jwenn ak de nesans, timoun yo bezwen ke lè y al lekòl, yo pa bezwen pè pou pwofesè pa bat yo. Donk, lwa ki an plas la kont vyolans k ap fèt sou timoun, kijan nou kapab gade l, nou ranfòse l? Èske se a nivo minisipal ke pou nou kòmanse gade l? Èske se yon lòt bagay ke pou nou kòmanse fè? Nou bezwen fè an sòt ke majorite domèn yo mete ansanm pou ke nou elimine vyolans k ap fèt sou timoun nan fòm sa yo. Mèsi Fedora Pierre-Louis, jan ke mwen te di l nan kòmansman, li se direktris d'engagement public de la World Vision. Mèsi paske w te ansanm avèk nou nan entèvyou jodi a. Mèsi dèske L'Interview te resevwa World Vision Haïti lakay li. Merci beaucoup. Rete avèk nou sou Televizyon Pasifik pou swiv rès pwogramasyon nou yo.